ap fè sa kounya non paske madan Eric soti deyò, m pa konn kilè l ka vin, nenpòt moman l ka vin la wi. Antouka gad dòmi l. Waw, nèg la bèl. Fòk nou pran l kanmenm tande Eric. Paske mwen la menm. Mwen madanm ou kòmanse ap fè teyat. Ala nèg dòmi di papa. Oh, si m te vle m te ka fè kadejak sou nèg la la wi. Kòm tou m poko fè sa m ap pran tan toujou. Paske m pral nan men. Paske jan m wè w dòmi di la si m soule w, lè m ap pran w m ap soule w, w ap dòmi nèt ale. M poko sou sa kounye a. Oh sista, mwen toujou apa ou menm. Ebyen, mwen pa fè anyen la tout jounen mwen kouche, rilaks. Sèl nan chanm ou rete a. Sa vle di m pa sipoze rete nan chanm? Ou pa pase wè m menm ou kite m deyò tousèl mwen nan galeri a. Ok, an nou kite pawòl pran pawòl. Hey, mwen ta vle pou veye June pou mwen. Kòman sa? Sista bon ou konnen June rebèl anpil ou konnen li frekan. Si w mete m veye June li pap bon pou mwen. Li pap bon pou ou? Sa k fè li pa bon? Paske ou konnen June frekan anpil, li rebèl. Mwen menm, se pou siveye June anplis, paske lè vini jwenn mwen, mwen di w lòt bagay. Kiyès? Kiyès? Salut, Evens wi. Ouff. Antre. Sa ki fè la? Paske san prezans ou lavi m m santi l pa gen sans m ka chita. Sa w vin fè la? M ap di w yon bagay. Si w panse se bagay w ap vin pale la, paske m trè okipe la. Koute, koute. Eskize m. Tande. Pitit, mwen te pale avèk June wi, sou sijè ou te pale ansanm avè m nan, ou te vin di mwen. Kounye a sista, ou vle mete m nan woulo? Ou konnen jan June ye, li rebèl, li frekan. Kounye a ou vle fè June lèd, li gentan lènmi ansanm avè m nan kay la, ou konnen li pral mate m di. E lè w pa la? Kijan l pral mate w di lè m pa la? Tale, si e mwen menm m santi m te ka kontinye sanw, m tap fè l deja. Emma. Ah! Emma? Kiyès Emma sa? Tale. Oh, Emma! Bonjou, se Emma. Kòman? Emma. Tale. Kiyès Emma sa? Tale, ah, vrèman. Evens, kiyès Emma sa? Tale. Evens, kiyès Emma sa? M pa fin. Ebyen, kisa m ap fè nan ka sa? Ou t bon deja di sa, kisa m pral fè? Men m deja di w Djouna pral viv ak m trè mal nan kay la. M ap jere sa, ou pa bezwen pè, m ap jere sa. Mwen deja pi gran. Men, e lè w pa la, mwen se sa m di w, lè w pa la paske m pa konprann Djoun menm. M pa te di w sa pou w te di sa deja. Enben mwen, m te jis ap, m te jis bezwen obsève Djoun, se sa k fè m te mande, m te poze Djoun kesyon. Men m pa panse Djoun ka trete w mal andedan kay la. Konnen w pa konn sa k nan kè Djoun tande. Oh! Kòman m pa konn sa k nan kè Djoun nan? Lè w pa la, ou konn kòman li trete m? Mwen menm si m pa la, Djoun trete w mal, lè m vini w ap di m sa, m ap chire avèk Djoun. Sa k genyen? Anben, ou pi gran ke Djoun, Djoun gran ke mwen menm. Lè ou fin regle sa ansanm avè l, ou pa konnen apre se mwen. Enben, m ap retire Djoun andedan kay la pou w viv alèz. Depi avanyè m pa tande Tali, m pa tande okenn moun nan medam yo. Yon ti tè di m ba Tali paske fò m ba l zen Eric la. Paske mwen te sou Eric. Antouka m kwè sa ap byen pase. Oh oh, kote madan Eric prale la, se pa li sa, m p ap rele non, m ap wè si l p ap rele. Tania? Oh, madan Eric. Kòman w ye la, cheri? Anfòm. Kòman w ye menm? M anfòm, wi. M pa vle pran gras a Dye. Mwen pa wè w ankò non, m pa wè w ankò e m te kontan vizit la otrejou malgre m te kite w lakay la m te sòti. M t al regle yon bagay, lè m tounen m pa jwenn ou, sa te fè m mal. Oh non, m te tèlman m te gen yon bagay mwen t ap al fè, m pa t ka rive. Men apre sa, m te di m ap tounen ankò, n ap wè. Men pandan m chita la m ap tann yon moun, w ap pase la, ou rive. M kontan sa wi, vin sa, malgre m pa t wè w. Non, m kontan wè w wi, bèl wi. Wi, Evens, m sot deyò, m antre nan chanm nan. Kounye a w vini, ou vin enmède m. Poukisa? Mwen pa rele Emma. Tande. Mwen pa rele Emma. Poukisa w vin enmède m la? Oh my God. Èske w panse se sa ke m t ap di vrèman? Mwen di w mwen okipe. Tande. Poukisa la? Please. Please what? Please. M pa kwè de sa ke yon zanmi te kapab di w pèmèt ke relasyon m avè w ka tèt anba o Ayiti avè Sendomeng oubyen nan lòm jan m tande lòt peyi yo. Ayiti a Sendomeng. Sa regade m de, koulè w pote m nan politik. Tyler, please. Please what? Tande. San ou lavi m pa gen sans. Sonje bèl tan. Li sera gen Gade, gade, gade m, gade m cheri. Sonje tan te pase. Pale avè m, just pale avè m. Tande. Nan pami moun ki pa gen chans yo. Tout bon. Èske m konte nan pami yo? Ou se yon pwoblèm. Alò ou nan Emma, ou nan Tania. Waw. M pa t konnen Emma sa. Silvouplè, ou ka leve m? Leve w nan kisa? Leve m kote m kanpe. Mwen fini avè w wi. Non sista ou pa ka di wap mete li deyò paske fòw konnen June pa gen kote pu ale. Ok map jere sa mwen pap metel deyò men fòk nou met tèt nou ansanm pou pa gen okenn diskisyon paske li pa gen kote poul ale vrèman vre men poutèt mwen renmenw tou m paka di pou m asèpte pou June fè w nenpòt bagay, kounye a la, m ap oblije pran ni ou ni John, ni June, n ap rete la ansanm avè m andedan kay la. Men sèlman, n ap met tèt nou ansanm, nou reyini ansanm, nou manje ansanm. M pa kwè nan sa w di a paske John on jan rebèl paske li pa alèz ansanm avè w si gon bagay pou li di se an kachèt sa k fè li te di m li pa wè règ li se paske m te fouye anpil m bat santiman l anpil se pou sa li te di m sa apre sa John. Pa enkyete w, pa enkyete w, m ap ranje sa kanmenm. Ou fin avè m? Lavi kontinye. Lavi toujou kontinye, lavi pran kouraj a e la Tania. Ki Tania de Tania w ap pale m? Zanmi m. Zanmi m. Sa demontre m ke w pa t renmen m tout bon vre. Ki rezon m pa kwè de moun ki renmen jis yon pawòl yo di. Qu'est-ce que Emma? W ap bezwen konn kiyès ki Emma? W ap pale avè m ok ou vin pale avè m kiyès ki Emma? Please kisa? Pelo what? Man, Pelo se non mwen t ap resite, just non an parèt nan bouch mwen m di. Men non se de wi l gen, li pa gen A m non. Cheri, mwen, baby, mwen vle fè yon sèl avè w silteplè. An nou bliye tout sa k te pase, an nou bliye de sa ke lè a pase deja. Nan pami moun ki pa rejiste nan kè w yo, mwen se yonn nan yo? Depi premye jou m trayi mwen, depi lè sa m kite. Men wi. M pa trayi w e m p ap janm trayi w ditou. Yes. Lanmou nou pa ka kraze nan fason sa yo. Kaylee, ban m yon ti tan, silvouplè. Waw! Evens, mwen di w mwen okipe. Kounye a ou pran laptop la. E m ka kite chanm nan pou ou wi. Ok, pa gen pwoblèm. M espere yon jou. M pa regrèt lè n ap rive. M pap regrèt men m espere yon jou te gen yon gason ki te renmen w se te Evens ke l ye. Felisitasyon. Ou te renmen m trayi. Langay ka pran nan kont. Men yo ret yon sèl kote. E sa k rive mwen m avè w la, se pa nan kont ke nou ye. Se di yo di w de yon bagay ke w pa janm wè, de yon bagay ke w pa janm konnen. Sa demontre ke se mwen ki te renmen w, ou pa t renmen m. Tale. Mèsi. Yo di lanmou sanwont. M espere ke m pap janm vin anmède w lakay ou ankò. Felisitasyon. Ok. Bòn chans. Ay ba Tania. Kale, pòt la ouvè. M pa bezwen ouvè e soti al ouvè. Ouvè kale. Tania. Wi, Tania, Emma. Let's go! Men, kisa w chita ap fè la menm? Ou di m yon moun w ap tann, ou chita la lontan? Non, m pa chita la. Apèn m sot parèt la wi. M chita m ap tann yon ti zanmi m. Kisa pou wè la? Ebyen, sa w panse w ap tou al avè m lakay nou jodi a? Oh, an palan de sa, Pito w ap bon pou vrèman, vrèman, paske lakay ou a, m anvi fè tout bagay lakay ou. Pafwa w ka soti, ou kite m, ou kite m nan kay la. Men m te di w sa, m te di w mèt alèz, m te di w sa. Men ok, ou gen pou fè wout la pou ale? M te di w mèt alèz, pa gen pwoblèm ansanm avè w. W ap fè l. Èske w panse san prezans ou lavi m ap gen sans? W ap fè ale. Tandiske mwen fè tout sa ke m kapab. Evens m ap pouse w wi. M inyore fanmi mwen, m inyore zanmi m, malgre y ap di m tout sa ke w ap fè. E m pa janm kwè. Waw, kisa yo di m ap fè? Jis mwen te vle pou rèv mwen te kapab akonpli a ou. Rèv ou a reyalize. Jodi a se sa ke w remèt mwen. Rèv ou a reyalize kounye a, Tania, Emma. Ah nou menm fanm nasyon manman m. Nasyon papa w. M espere ke nan lavi w w ap regrèt kantmenm. E m kwè on jou w gen pou di gen on nèg ki te renmen w. Lavi kontinye. Lavi kontinye. Ebyen sal lakay ou. Let's go, la pa plas ou. Kounya ou tap pale avèm nan salon te repete Tania, kounya se Tali. Ale Evens. Evens ale. Evens ale. Bonsoir. Sa w gen tris konsa? Ah, ou konnen, manman m gen yon pakèt tan se yon matant ki te pran m mete ansanm avè m, ki te toujou ap sipòte m yon fason men se pa pa t ap ban m bon ajisman, pa t gen bon ajisman. M pa kwè se pou sa k te rive a ki fè w tris konsa. Non, ou konnen, m ap toujou tris, sa pa depan de jan l t ap trete m nan. Li t ap trete m yon fason m pa t tèlman byen, m pa t santi m anfòm. E m ap mande w eskiz paske sè m nan te mal pale avè w, mwen menm tou m te mal pale avè w. E m mande w eskiz pou sa. Paske m wè kounye a m vin swiv ke ou pa konn sa vre. Bon, e anplis tou m pa t pran sa pou anyen. M pa t pran sa pou anyen malgre sè w la te joure m, m pa t pran sa pou anyen. Rezon ki koz m tris se paske lè m ap sonje fason matant mwen konn ap trete m, konn ap mete m kouche atè sou l frèt, lè l panse m twò alèz li konn ap voye dlo sou mwen, sa yo m sonje sa. Antouka, m mande w eskiz pou sa k te rive, men m sispèk ke gen pwoblèm. Wi. M konnen. Pa tiye tèt ou pou sa. Bondye ap pwoteje w. Pafwa, pafwa, m konn fè panse sa yo, m konn vle tiye tèt mwen. Non. Men lè m panse kèk bagay, m wè lavi pa fini. Lavi pa fini, paske. Ou konnen, depi w tiye tèt ou, se nan lanfè ou prale. Mwen konnen sa. Mwen konnen sa. Men mwen panse yon lòt jan. Ou konnen Bondye ap ranje sa pou ou. Mwen di w anpil mèsi. Anpil mèsi pou konsèy ou. Men mwen tou. Men m jis mande w eskiz pou sa k te rive a. M kontan wè w anpil. Men, M ka chita madam? Chita la. Ou menm demwazèl sa, ou pa fè anyen andedan kay la tout jounen, se rete chita nan telefòn. Sa vle di si m pa fè yon bagay, w ap wè Chedna pa ka fè l, nou twa fi andedan, si youn pa fè lòt de yo pa ka fè l, li yon pwoblèm pou sa, si m pa fè anyen. E wi, jan m te di w la, avan yè lè w te vini la, m te kite w la, m te sòti. Lè m vini, m pa jwenn ou. Men se pa t fòt mwen non, lè sa m t al regle, m t ap bat pou m te regle, epi m te ka tounen rapid. Malgre m pa twò twò rete, lè m vini, m pa jwenn ou. M te fè twòp tan. Ou konnen, m te gentan fè gen twòp tan nan lari, m te yon ti jan fatige. Mwen te antre lakay mwen, se rezon sa k fè m pa t tann ou. Mwen prezante eskiz mwen paske m te kite w la vrèman, m pa t sipoze. Pa gen pwoblèm. Dakò. Tania, dakò, m kontan. E wè m di w, ou mèt alèz kò w, w ap vin bay tèt pwoblèm. M pral fè yon deplase la ankò. Pa di m fè menm kou a non. Ok, ok. M pral fè yon deplase, m pral dèyè yon bagay e frè k ap benyen nan douch la. E li te ekri m di m sa l ap benyen poko fin mete, li poko fini pou l ka mete rad sou li, m ap kite w la, sa. W ap vini kounye a oubyen konbyen tan w ap fè deyò a? M p ap twò twò rete non. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt alèz kò w wi? Wi, wi. Dakò. Antouka, m chita. Men ou avèk Chedna kiyès ki pi gran? M byen kontan w di sa, Chedna pi piti, si m pa fè yon bagay li menm li gen pou l fè. Epi tou m pa wè sa gen okenn pwoblèm, nou de a si m pa fè yon bagay pou n ap gen pwoblèm pou paske m pa fè anyen nou pa la. Mwen panse Chedna pa ka menm jan ansanm avè w, Chedna gen ti travay li ka fè, tankou si gwo travay, èske w ka lage gwo travay pou Chedna fè andedan kay la? M pa lage, m pa, oubyen si gwo yo, ou ka fè gwo yo tou. Li pa yon pwoblèm. Oh, sa vle di kounya se mwen ki ka fè travay andedan kay la, sa vle di ou menm ou pa ka fè anyen andedan kay la? Lè w leve se chita, pran plezi w nan telefòn, w ap panse a mennaj ou tou? Ebyen mwen menm, si se sa ou panse cheri, ou pap ka rete lakay mwen. Ou konprann sa m ap di an? Sa vle di se mwen ki ka fè ti restavèk ou? Oh, jiska mentnan sa pa sot nan bouch ou. Èske m di w ap fè restavèk mwen la? Ou parèt sou mwen w ap di m oh, m pa fè anyen anndan kay. Sa vle di si m pa fè anyen nou menm nou pa ka fè? Li yon pwoblèm. Si 3 moun andan yon kay, youn pa fè lòt 2 moun yo pa ka fè, yon pwoblèm li ye pou sa. Ebyen mwen menm m pap ka fè restavèk ou, ni Chedna pap ka fè restavèk ou. Nou tou le 3 andedan kay la, nou chak gon travay diferan pou nou fè andedan kay la. Oh my God. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ou la, w ap viv? Bon, m pa konprann ou menm non. Ou toujou tris. Sa k pase? M pa p ba w manti. Chak fwa m panse kè m pral kontan, kè m pral rejwi, se pi gwo sikatris m ap pran nan lavi m. M pa konnen lavi m se te sou sa ke yo raze plis, raze plis tristès. Men, jou ke m konnen m pral jwenn lajwa nan kè m, m pral gen souri nan kè m nan, sanble se lè m disparèt sou latè. Paske, de jou an jou mwen, lavi m se pi gwo tristès m ap andire. Bon, ki gason ki pral pran w? Menm yon bannann ou pa ka bouyi. Ou serye? Kòman ki gason pral pran m nan? Menm yon bannann m pa ka bouyi. Ba, lè fini ou pale twòp nan tèt mwen la. Se pou sa ou te di m vin pou vin chita la, se yon menm ki gason ki pral pran m. Yon gason ansanm avè m. Gason konn fè manje tou. Ou pa konn sa? Gason an gen menm ou wè konbyen sa ye? Ou wè 10. Menm jan m gen 10 la, li yon gason genyen l tou, li ka fè manje tou. Sa vle di, se pou gason an, ou menm w ap kouche, w ap pran plezi w nan telefòn li menm pou l fè manje ba w manje. Nan o, si l pa ka konsa l ap prale. Depi yon gason renmen w li prè pou l fè tout bagay pou ou. Oh! Men pouki lè manman nou te mouri kite nou 3, avan l te mouri li pa t montre nou fè pou nou te ka defann tèt nou? Oh sa. M pa konnen sa w ap di m nan. Sa vle di si m pa fè anyen, se pou paske m pa fè anyen anndan kay la ki fè w ap vin pale m de bagay sa yo? Se paske sa yo pa t nan tèt ou. Si sa yo te nan tèt ou lè manman w te mouri kite nou 3, se pou te kenbe yo nan tèt ou. Paske ki gason k pral rete chita pou l wè se li k ap fè manje, tankou pou l lave, li menm ki pou lave kilòt ou tou? Gason pa w la ki p ap fè l, mwen pa m nan depi se sa m vle l ap fè l. Enben, bòn chans. Oh wi. Se wè m wè lavi m vant. Fòk gen sa tou. Antouka ou pap chita. Trè lontan ou pa chita bò kote m. Sa pap anpeche non si w chita bò kote m. Konsa gen konsèy ou ka pot pou mwen. Silteplè ou chita. M ap chita. M pa vle chonje lontan. Ou chonje lontan. Ou vle chonje lontan. Konnen depi lontan m mèt ap pale avè w, li pa fasil pou m jwenn sa ki pou fè kè m plezi a lakay ou. Antouka, ou bèl. Evens, ou pa sonje lontan lè nou te piti? Kòman nou te konn chita ansanm, pale ansanm epi pataje de bèl ide ansanm. Poukisa ou pa janm pale m de pase? Mwen toujou rankontre ou toujou tris, ou toujou ap pale m de bagay m pa menm anvi tande nan bouch ou. Mwen la, m ka konprann de lontan. Pou tout ane ke ki te vin pèmèt relasyon nou pa t ka avanse pi lwen, pli fon tou. Men lè m ap vin reflechi, nan moman la, li pa osi fasil. Antouka, mwen pap pèdi tan ansanm avè w ankò. Ou s on ka pèdi. Nan kisa m pèdi la? Bon menm la w ap di m s on ka pèdi. Kòman menm bagay sa w ap di la? Mwen la avan m w ap di m s on ka pèdi. Mwen di w antouka, mwen pap pèdi tan avè w ankò. Ou menm s on ka pèdi w ye. Sa k di w m son ka pèdi? Sa k fè w di m pèdi? Ou pa wè m la? Sa k fè m di w pèdi si m pa wè w la? Se sa w te vin pale avè m la? Wi, se sa m te vin pale avè w. Ou pa t gen wont ap di ankò? Ou vle m di yon lòt bagay ankò? Ebyen, si w pa gen w ap di, kite m la sèl, m vle ret sèl. Bon, madan Eric sa menm, kòman l jere nèg sa la? Moun nan pat la, mari l ap benyen, li pa menm al foubi dlo l pou li menm. Se pou rezon sa m ap plis pran nèg la, paske li pa ka jere l, li pa jwe wòl madanm marye, antouka pou m al nan douch la. M al foubi dlo nèg la. Oh oh, Tania? Oh, m panse w nan douch la wi. Men, m panse Tania si w t ap rantre fò w te rele avan. Men si m te nan douch la w ap rantre kòman m pa konprann. Sa pa yon pwoblèm, menm si m te wè w san, men si w malad, si madanm ou malad, ou malad m pa ka mennen w lopital? Bon, m pa di w pa ka mennen m lopital non, men fò w konnen Tania, anfen, si madanm mwen ta rantre la li jwenn ou, li jwenn ou anndan an la, imajine w sa l pral panse. Ebyen m pa fè anyen ki mal, m ta pral nan douch la, m pa t konnen si w nan douch la. Bon, mwen ta swete Tania ke w pa rantre konsa pou evite pwoblèm, ou konprann, ou konnen m se yon mesye marye, m pa ta renmen pwoblèm ak madanm mwen. Men ki pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm nan sa, mwen rantre, m pa t konnen, okontrè m pa t konnen si w la. Bon, antoulèka m fè kòmsi, ann bliye sa. Men m kontan wè w wi, paske lòtrejou ou te vin vizite nou, m te tèlman fatige, m te lage kò m sou kabann nan, e lè m vin rann kont, lè m vin ouvè zye m, m pa wè moun la, madanm nan sòti, ou sòti tou, nou kite m pou kont mwen lakay la. Ou tèlman dòmi di. Ah bon. E kijan w fè konnen m dòmi di? Ah non, m wè sa, nan rèv m wè sa wi. Ah bon. Ebyen anfen. E m kontan wè w. Men se pipi w t ap fè, ou mèt rantre wi, ou mèt rantre fè pipi. Pa gen pwoblèm, ou fè m sezi, pipi a tou koupe, pa gen pwoblèm. M ale. M soti deyò la. Ou fè m wont. Ebyen dakò, m ap fin ranje kèk bagay la, ou mèt chita la, m kwè madanm nan ap vini kounya. Ou mèt chita la, m ap vini. Antouka, Sonje m pran premye etap lakay ou. Depi lè nou te timoun, lekòl ansanm, grandi ansanm. Se pi gwo kriz ki te ka rantre nan lavi m. Relasyon m pa t ka wè w, m pa t ka manyen w, m pa t ka touche w. But, bon, malgre m te fè pil ane, mwen te vin bliye tout bagay sa yo. Mwen te vin rankontre yon moun sou chemen m. Men, m santi ke se mwen k renmen l, men lakay li, li pa pwouve m sa, but m pa konnen, Emma. Kisa w ta renmen di m a ou menm? Malgre, ekoute, malgre m pa vini sou menm sijè ke w t ap pale avè m avan yè. M vle pou w vini avèk yon lòt sijè. Ti konsèy. Ti bagay k ap fè kè m kontan. Ou konnen m pral peze nou toulede an di konnya. Paske ou konn sa k fè m pral peze nou, m pral siveye nou plis konnya. Paske lòtrejou, Chedna ap sot lekòl, li gen yon ti vakabon ki kanpe Chedna sou wout li, li mande Chedna nimewo telefòn. Malchans pou li, se nimewo telefòn mwen Chedna ba li. Lè l rele, se mwen k jwenn li, se mwen l jwenn nan telefòn nan tou. Kase mete nan men l. Bon, mwen menm m gen telefòn pa m, kote fè moun pa ka si yon moun ap ekri y ap jwenn mwen sou li. Bon m di w yon ti bagay, m pa yon ti bebe, m pa yon bebe la la m tande w tou pral kenbe di. Si gen pou kenbe di w ap kenbe Chedna ki pi piti di mwen gen seri de bagay m konnen, m konnen kisa k ap bon. Ou wè mwen menm m konn sa ki bon, m konn sa ki mal. Ok Chedna ki piti ou pa jere Chedna ou byen di jere Chedna mwen menm banm tanm banm tanm poum viv kitem viv. Ou si sa? Ou tande. Ou si m ka veye sèl Chedna ou menm m pa ka veye w? Ou soud ou pa tande byen sa m di w. Enben, pa gen pwoblèm, m ap veye Chedna, kòm ou menm ou deja, m deja pa gen espwa nan ou ankò. Non te met espwa sou mwen? Mwen k te di w mete espwa sou mwen. Bon mwen menm pou tèt mwen m pa met espwa sou tèt mwen. M pa la dire moun ki ka met espwa sou mwen. Enben madam, m p ap siveye w ankò, m ap still la pou Chedna. Pa gen pwoblèm. Ok, ou mèt kite m pou kò m. Ou mèt al rete veye Chedna. Mwen menm kite m kite m banm tan m pou m fè ok. Ebyen ok. Nou wa depi m fon ti chita la wa depi m nan lari m santi m byen kon m antre la se pou m jwenn pale anpil dja ou te fin pale. Ebyen rete nan lari an rete nan lari an rete nan lari an. Tou pwa fè w pa rantre l ankò. Ki bò kay manman m te mwen kite a. Evens, ou konnen tout sa ke m ka fè pou ou, senpleman fè kè w kontan. Retire strès nan vizaj ou, menm jan nou te ye lè nou te piti an. Evens, mwen te abandone w, se vre, men se pa fòt pa m. Men poukisa ke m retounen? Kote m te ye an, m te ka jwenn nenpòt moun, m te ka jwenn nenpòt pèsòn, m fè vi m. Men m sonje moman mwen menm ansanm avè w yo, moman soufrans yo, Mwen sonje w epi se ou menm mwen toujou wè, se ou menm mwen toujou sonje. Sa vle di mwen retounen pou ou, m pap abandone w, m ap toujou la pou ou, mwen la pou m pwoteje w, pou m pwoteje lanmou m gen pou ou an. Poukisa w pa vle ouvri kè w ban mwen? Emma, Emma, Emma. Non Evens, ou pa ka rete ap soufri pou yon sèl bagay. Koute byen, koute byen. Ouvè kè a, li fasil e li pa fasil. Kè m brize twòp. Non. Senpleman ban m yon dènye chans. Ban m yon dènye chans, paske m pap abandone w ankò. Mwen retounen, se pou ou m retounen. Emma, ale oubyen mwen mwen prale. E m gen yon chwa. M gen dènye chans pou m ba ou. Fòk m reflechi avan. W ap ale oubyen m ap ale? Paske m santi m lè m pou kont mwen, m santi m pi alèz. Oubyen, silteplè, pa di mwen repouse w. Men sa ke m ta renmen ou fè pou mwen. W ap pwomèt mwen w ap fè l pou mwen? Wi, paske mwen renmen w, nenpòt sa w di m fè pou ou, m ap fè l jous pou m twouve w. E jous mwen ta renmen wè souri nan vizaj ou epi kè w kontan, paske m prè pou m fè tout. Emma, Emma, m tande w, m konprann. Yon sèl bagay m mande w, w ap ka fè l pou mwen? M ap fè l. Nenpòt sa w di m, m ap fè l. Ou pwomèt mwen w ap fè l pou mwen? Wi. Ou serye? Ah wi. Mwen vle retounen avèk Tali. M santi m about ansanm avè June nan kay la. M pa wè kisa pou m fè ansanm avè June. Tèlman June pa respekte m. June rele sou mwen tankou timoun piti andan kay la. Si m pale avè l, tèl mo, tèl larepons. Li pa nan panse si m pi gran, si se mwen ki reskonsab yo. Ebyen, sa m pral fè la, kòm m te deja pale avèk Chedna, pou Chedna kapab veye June pou mwen, m pral konseye l pou l siveye June pi di pou mwen toujou. Paske m santi June pa respekte m, li pa ban m valè, li pa ban m enpòtans, li pa pran m pou anyen menm, li pa pran m pou po patat andedan kay sa. Ou te pwomèt mwen tout sa ke m te mande w t ap fè l. Emma! Emma! Antouka bagay la pral mal pase wi. M panse mouche a nan douch la e poutan lap mete rad. Epi bon mouche sa pa konn oh sa m vin fè la. Madanm lap pale m de madanm nan ki madanm nan konsa. Madanm li pa enterese m sa lap di la. Li pa konnen lè yon fanm renmen twò fè tout jès sa yo avèk moun nan li pa janm sou men. Se mwen menm ki pou mete aksyon pa m deyò pou m rive sou nèg sa paske li pa konprann w ap fè tout fason pou montre moun nan ke ou renmen l li menm li pa janm li pa galan. Antouka m ap swiv pou mwen toujou. M pase pa plan A, plan B, C a fòk bon. Ok.